Bonsoir mes amours, mwen swete ke nou anfòm, mwen bò kote pa m, mwen super anfòm. Anvan mwen kòmanse videyo sa, mwen vle pran tan pou m remèsye chak grenn moun ki abone ansanm avèk mwen. Mwen di nou mèsi de tout cœur. E tout moun ki gade videyo a, e ki gade videyo m yo, men ki pou yon rezon pou yon lòt, yo poko abone, mwen swete ke ou abone e mwen garanti w ke ou p ap regrèt. Ok, san pa tarde, ann kòmanse avèk ti videyo a. Moun ak moun, toujou gen yon ti bagay ki pase, ok? Men gen de bagay tou ki gen padonab. Tankou moun nan ka fè yon bagay, ou padone l. Men gen de bagay tou, yon moun fè w, swa amitye, ou swa nan lanmou, ou swa, kèlkeswa rapò ke w gen avèk moun nan, ou sipoze plase w. Plas ou pa la ankò. Sa vle di ke yo p ap sèvi w manje sou tab la ankò, kisa pou fè? Ou leve, ou ale kote k ap sèvi w. Si yon moun pa konn enpòtans ou, ou menm ou ale. Ou pa sipoze rete yon kote, kote ke trètman an pa bon pou ou. Ok? Ok. M ap pataje 6 siy ki ka fè w konnen ke plas ou pa la, li lè pou ou plase w. Premye siy nan, se ke lè ke moun sa toujou ap rabese w. Ok? So, ou pa ka gen yon zanmi, yon mennaj, yon mari, konsa moun nan pou moun nan toujou ap rabese w, fè w santi se ou menm ki anba. Ok? Moun nan pa janm ba w felisitasyon, konsa ou ka fò nan yon bagay, okontrè, moun nan ka toujou ap bese w, m te ka fè l pi bon pase w, pa janm gen yon konpliman, oswa tou, entèl pi bon pase w, entèl pi konn fè manje pase w, moun sa pa zanmi w, oswa moun sa, li pa gon enterè ke l wè nan ou menm, moun nan toujou ap rabese w, li lè pou ou plase w. Ok, dezyèm bagay, se lè ke moun keswa sa ki enpòtan pou ou, moun sa pa prezan. Ok? So, sa vle di ke w ap ouvri yon biznis, moun sa pa achte, oswa si ke anivèsè w, li toujou vini avèk dènye eskiz ki genyen sou tè a pou l fè w konnen ke men poukisa ke l pa ka vini, e li pa menm pran yon ti tan pou l ta voye yon ti kat, yon ti flè fè ou kado. Ok? Menm yon tèks mesaj ke l pa voye, oswa ka voye l 2 jou avan, ou 3 jou avan, pa menm avan fèt lan, epi lè fèt lan, moun sa inyore w. Moun sa pa zanmi w, se boyfriend ou, moun sa pa sou bò w, lase w, la pa la w, pa sipoze nan soufri, nan di konsa ke m ap tann 1 an, 2 zan pou m wè si entèl ap chanje. Non, li p ap chanje. Se lè pou ou menm, pou ou lase w. Ok? Pran ti pakèt ou, ale, vire, ale, pa rete. Ok? Ok, twazyèm siy ki ka fè w konnen ke se lè pou ale nan nenpòt relasyon, ke amitye, ke lanmou, jan ke m te di sa, jan ke m te di nan kòmansman videyo a, se lè moun sa ap retounen nan pase w. Ok? So, e non sèlman l ap retounen nan pase w, e li itilize tout sa ke ou te di l pou li fè w, pou blese w. E m konnen nou chak grenn moun gen yon moun kanmenm nan vi nou ki fè nou sa. Swa se an lanmou, swa se an amitye, yon bagay ke w te di l, ke w te fè, boum, boum, gon ti diskisyon, kisa l itilize? Li itilize bagay sa pou li blese w, ok? Oswa retounen nan pase w pou fè w sonje kiyès moun ke ou te ye, kote w soti, pou l fè w konnen ke se pitit Ti Jàn ke w te ye. Ok? Depi w wè moun nan kòmanse ap ba w atitid sa yo, plas ou pa la. Ke pase w c'est du passé. Nou nan prezan kounya. Yon moun ki zanmi w, yon mari, yon mennaj, yon moun ke ou gen yon relasyon ansanm avèk li, si ke w te eksplike moun nan pase w, li pa sipoze itilize pase w nan kèlkeswa sikonstans lan pou l itilize l pou blese w oswa tou pou rabese w. Se lè pou ou lase w, lase bòt ou madanm, lase bòt ou konpè m. Se pa la. Katriyèm bagay ankò, mes loulous, se lè ke moun sa sèlman ap use ou. Kòmsi ou la pou moun sa nan tout bagay, nan tout sa k ap pase nan vi moun sa, ou kanpe avè l. Men ke kan se kou pa w la pou moun sa kanpe avè w, ou pa wè l, si l fè ni anwo, si l fè ni anba. Moun nan disparèt e toujou jwenn dènye eskiz sou tè a pou li ba ou. Bagay yo pa sans inik mezanmi. Mwen pa di konsa ke pou ou toujou tann ke yon zanmi fè yon bagay pou ou, men gen de bagay ki vrèman enpòtan nan vi w, si moun sa pa prezan, epi ke nan pa l ou toujou prezan, sa sipoze voye yon sinyal ba ou ke, èske entèl se zanmi m? Èske entèl renmen m vre? Èske entèl se yon bon kouzen, yon bon kouzin li ye pou mwen vre? Kouman fè ke mwen menm, m toujou kanpe avè l a nenpòt sikonstans, e kan rive se pou mwen pou l kanpe, ou pa wè moun sa. Ok? Sè m, frè m, se lè pou ou lase w. Bagay yo pa sans inik, ok? Si m ap ba ou, fò m jwenn an retou. Konsa tou, lè ke moun sa itilize de bagay ou di l pou l joure w, oswa tou de bagay ou di l ki sekrè, ou tande bagay sa yo deyò. Li lè pou lase w. Sa w ap retann toujou. Se lase w komè. Depi w wè siy sa yo, lase w mon konpè m. La pa la w. Li lè pou ou menm, ou chèche yon lòt zanmi, yon lòt konjwen, bon, m pa ka di chèche yon lòt kouzen ou kouzin, men kanpe a distans. La pa la w, ok? E ke, pou m fini, gen plizyè siy toujou. Dènye siy nan, se lè ke moun sa toujou panse ke li pa janm antò. Ou poko janm ke ou zanmi avèk yon moun, moun nan panse ke li pa janm antò nan vi l, li pa janm antò. Li pa janm fè anyen ki pa bon, kòmsi se ou menm ki toujou antò. E sitou, siy sa toujou repete nan relasyon. Ou ka avèk yon moun la, moun nan pa janm fè anyen ki pa bon. Ou toujou antò, ou toujou fotif, ou menm nan lòt bò, ou menm ou rete ou soumiz a sa. Sè m, si se konsa ou ta remake bagay la ye, vire do w lase w. Ok? Sa vle di ke nan amitye, nan lanmou, fò moun nan konnen valè w, ok? So, fò e ou menm tou fò konn valè tèt ou pou konn kilè pou ou lase w, kilè ke moun sa pa bezwen w kòm zanmi ankò, moun sa pa bezwen w kòm mennaj ankò, moun sa pa vle gen rapò familyal avèk ou ankò, ou menm ou chèche yon ti kwen ou poze tèt ou. Ou pa rete la anba pou ap fè moun sèvi w kòm mòp pou yo swiye atè. Ok, ou vo plis ke sa. Se te tout sa ke mwen te pote nan ti videyo jodi a. Tanpri, si w te renmen ti videyo sa, kite yon kòmantè, ban m yon pous, share li avèk yon fanmi w, yon zanmi w. N ap wè ankò nan yon ti tan ki pa twò long. Mèsi, babay.